Chak lè m di w fin pran vwa pou mwen, w di m ou pa gen. Chak lè w di, kòman w di chak lè w di m fin pran vwa pou ou a? Bagay konsa pa renmen gade w frekan. Nan ki jan w te ye la? Ki kote? Kòman ou di m chak lè w di pou m pran vwa pou ou a, Master Paul? Gen lòt pawòl toujou. Pou m pran vwa pou ou? Ou di mwen pa travay. Non, m pa pran vwa pou ou paske. Non, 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 non. E ki mizik? Menm melodi yo? Se tchoubo dje, mwen te fè patizan. Menm melodi yo pou m pran? Menm melodi ende yo genyen ki sanble avèk tout mizik yo nèt la, e li m pran? Men se pou sa ke m pa travay avè w menm monchè. Oh! Woy! Woy, m pa t tande sa. Ou pa tande kouman w ye, èske e konsa w te konn chante? Non. Depi w ap chante menm melodi ou pa aprann devye tèt ou, bat sa w fè. Depi e melodi ende yo m p ap pran yo. Poukisa? Poukisa? Ou konn sa fè sa? Paske majorite sa w pral chante la kounye a e mwen k ap chèche melodi, k ap chèche pòl, li kraze tèt li, kraze, m pa gen mwen menm sèlman. Ou te mèt pale.